Poukisa w chwazi misye? Poukisa e misye w chwazi? Reponn mwen trè brèf, trè rapid. Paske pwofil li, m pa t panse pwofil li t ap deranje w. Lè w di w pa t panse pwofil li t ap deranje m. S on timoun ki pa gen mwayen vrèman, donk si m te vrèman vle fwote ego m, m te ka pran yon moun ki gen pi gwo machin, pi gwo kay, yon moun ki yon depite, yon moun ki a yon tit ki te ka deranje w. Ok. Paske tou m pa t panse ke sa t ap rive jiske la. Ok. Ki premye fwa w bo a misye ki kote? M pa sonje. Konbyen fwa ou konsidere tèt ou bo a misye? Ok, pason. Youn ou de fwa. Ou p ap ka sonje. Alò, anpil. Non, anpil fwa, piske anpil fwa, ou p ap ka sonje. Ok. E konbyen fwa ou fè bagay a misye? De fwa. De fwa. Ki kote ou fè bagay a misye? Pale non Ika, m ap tande w wi. Nan Elite Hotel lan. Kòman? Nan Elite Hotel lan. Tou lè de fwa yo. Hein? Yeah. Non, m pa sonje, m pa sonje lòt fwa. Non, Ika, ou pa ka fè. Menm jan tou, m pa sonje kote w ap di ke m te fè 2 zè tan ansanm avè l nan, paske. Non, Ika, ou pa fè ba, tande, tande, listen. Ou pa ka pa sonje kote ou fè bagay a misye, paske ou fè bagay a misye sèlman de fwa. M pa sonje non kote, m pa sonje kote, m pa sonje. Ou pa sonje non kote an? M pa sonje kote an tou. E sa m ap eseye sonje la depi deyò a m al bwè dlo m eseye sonje omwen pou m bay tout bagay klè, but m pa sonje. Ok. M pa sonje, pa sonje. Men fwa n ap di ke n te fè 2 zè tan, se te chita n te chita ap pale jis sa m pa t. So w fè bagay de fwa ansanm a misye. E a kapòt ou san kapòt? Ak kapòt. Gon fwa k pa t a kapòt. Gon fwa k pa t a kapòt paske w di misye ke non t'inquiète paske mwen gen yon sterilizè, yon bagay konsa. Donk èske sa enfòmasyon sa w te bay misye, èske se paske lè w di misye pa enkyete, èske se paske misye kapòt la te pete ki fè sa oubyen kisa? Li t ap enkyete pou sa kanmenm paske li t ap, nou t ap analize tout posiblite paske franch tout kou nou te brave yon danje. Ok. Si sa, si tèl bagay ta rive, si tèl bagay ta rive. Ok. Lè w te dòmi ansanm a misye. Lè m te? Dòmi ansanm a misye a. M pa t dòmi ansanm avè l. Ou si? Kote w te dòmi? Paske jou sa ou te ansanm a misye. Jou sa a, m konnen m kapab di w sa. M te di l ke mwen sot wè avèk yon zanmi, men ke m vin pèdi kle machin mwen, m t ap bwè, m pa konnen ki kote. Epi, èske m ka dòmi kote l lan? Li di pa gen pwoblèm. Non, kote w te pèdi kle machin ou an? M pa sonje kot Pauline nan m te ye. Kot machin nan te ye? Machin nan te kot Pauline nan. Non, ou t ap bwè a yon zanmi ou pèdi kot machin, ou al rele Pauline pou di l ou ka dòmi kote l la paske ou pèdi kle machin ou. Ann fè yon lojik. Machin nan te kot Pauline nan. Kot Pauline nan, kisa? Lakay Pauline oubyen nan biznis Pauline? Devan parking Pauline, machin nan tou dòmi devan tou. Ok. Kote, se jou sa w te fè bagay a misye? Non. Ok, ki jou raple w te fè bagay a misye? M pa sonje. Ok, ou pa sonje jou ou te vin la, lè ke ou t ap fè diskisyon ansanm avè m, bagay sa yo, lòt ou t ap di m, cheri vire pale, ou pa sonje ou te sot fè bagay a misye? M pa sonje jou sa. Jou sa ou te fè bagay a misye. Bon, petèt m pa sonje. Ok. Kounye a la, lè w fin fè bagay a misye, kisa w di tèt ou? Pandan ke w still ap ban m pwoblèm poko ale. Tande, tande, m ap toujou gon santiman de kilpabilite epi m ap toujou di tèt mwen ke petèt ke si mwen menm, paske ou pa vle fè les premiers pas, ou pa vle mande padon, ou pa vle sispann relasyon avèk Coralie, e a chak fwa sa deranje m, e lè m wè ke m vin franchi etap lan, donk pratikman m pa vo mye. Donk si eseye diskite ansanm avèk ou. A chak fwa m ap eseye diskite ansanm avèk ou e ke a chak fwa w ap eseye evite sijè a, m gentan konnen ke ou p ap admèt, ou p ap avwe, ou p ap mande padon, ou kanpe dèyè sa w ap fè a. So, Non men ou menm ou gentan gon relasyon paralèl. Tande, relasyon paralèl lan, jan m di w li an, m te toujou avèti l otomatikman m rekonsilye avèk mwen menm, m ap koupe le pon ansanm avè l, m ap bloke l tout kote. Se pa t kòmsi m te vle yon relasyon ki pou kenbe, epi jan m di w lan tout o debi, m te pran yon moun ki pa t menm vrèman gen de mwayen kòmsi ki ka take care mwen jan ke ou menm w ap fè l. yon fason pou pa t deranje. M pa t panse ke sa t ap rive jiske la, jan w di w la. M pa t panse sa. Donk, a chak fwa m ap eseye antreprann yon konvèsasyon ansanm avè w.